Se pa paske pwodiktè a fò ki fè ke se li menm ki se pwodiktè apwopriye pou mizik ou a. Malerezman, anpil nan nou, tankou m, se pa erè ke nou aprann konbyen pousantaj nan revni mizik la ki pral atribye avèk moun sa a si toutfwa kontra oubyen negosyasyon an baze sou pousantaj. Sa kap fèt guys se Billy Wow, anpil plezi pou nou rantre lakay ou jodi a pou nou pote bèl sijè sa pou ou. Men kèk erè ou pa dwe fè lè w pral chwazi on pwodiktè pou mizik ou yo. Malerezman, anpil nan nou, tankou m, se pa erè ke nou aprann. Men depi w ap swiv Billy Wow, gen de erè m te fè m pap kite w fè. Donk nou pral wè erè sa yo, men se pral jisteman aprè ti kout poz la. Donk ret branche, abone a chanèl la si w poko fè sa, epi n ap tounen. Billy Wow Billy Wow Billy Wow Billy Wow Back. Bonjou bonswa tout moun, byenvini ankò yon fwa sou chanèl Billy Lilith, yon chanèl ki dedye l spesyalman avèk atis emèjan yo pou ede yo nan pakou yo, nan karyè yo. Donk, jodi a, sijè a pa lòt bagay ke kèk erè ke w pa dwe fè lè w pral chwazi pwodiktè pou mizik ke w vle fè yo. Donk, dantre de jeu, men premye bagay m vle w konnen. Se pa paske pwodiktè a fò ki fè ke se li menm ki se pwodiktè apwopriye pou mizik ou a. Non. Lè w pral chwazi yon pwodiktè pou fè mizik pou ou, ou sipoze gade pou wè ki spesyalite pwodiktè sa. M konnen gen pwodiktè k ap di w mwen menm m fè tout bagay, m ka fè tout bagay. Yes, li ka fè tout bagay. Men, nan yon bagay diferan, ann di nan konpa pa egzanp, pwodiktè sa gen dwa pi bon nan konpa ke nan mizik gospel. Konsa tou gon vibe w ap chache, ou di bon, pwodiktè sa, se li menm k ap pi bon. Donk, yonn nan bagay ke nou dwe aprann fè, lè w se jèn atis, lè w ap gade mizik lòt atis parèy ou, ou pa jis gade yo pou gade menm jan a tout moun. Ou dwe ale gade nan deskripsyon videyo yo, nan deskripsyon mizik yo pou w kapab wè kiyès ki fè kisa nan mizik yo. Kiyès ki fè sequence, kiyès ki mikse, kiyès ki fè mastering. Donk sa yo trè enpòtan pou w konnen. E lè w konnen yo, pa rapò avèk tip de rezilta ke w wè pwodiktè sa a te bay moun sa a, e nan tèl tip de mizik, donk ou pral konnen kiyès pou w sible. Paske moun nan gen dwa fò anpil nan mizik konpa, epi w al ba l pwodui yon mizik rap pou ou, epi malerezman, sa pase trè mal, oubyen jan moun yo di a, sa te fini trè mal. Donk, nan sans sa, anvan w chwazi yon pwodiktè, gade nan tip de mizik w ap fè a, ki pwodiktè ki pi alèz ladan l. Yes, m konnen gen pwoblèm bidjè tou anpil fwa, ki konn pèmèt ke pwodiktè nou bezwen jwenn nan, nou pa ka jwenn li. Oubyen, pwodiktè a nou vle travay avè l, lajan nou disponib pou n travay avè l, men li menm li pa disponib pou travay avè nou, paske li gen de moun, paske li gen lòt moun ke l deja ap travay avèk li, donk li konble. M konprann sa. Donk sa m vle di w nan ka sa, olye pou w pa ta fè ditou, li enpòtan kòmanse avèk yon pwodiktè, epi ofiramezi ou pral vin jwenn vrè pwodiktè ke w bezwen pou tip de mizik ke w ap fè yo. Lòt ti bagay bonis ke m vle ban nou pou nou pa fè erè sa lè nou pral chwazi pwodiktè pou mizik nou. Li enpòtan lè w ap chwazi yon pwodiktè pou kapab etabli règ jwèt la ansanm avèk li pou ni li menm ni ou menm kapab konnen kisa ke youn ap atann de lòt. Ok, m ap ba ou tan, m bezwen tèl sèvis, kilè m ap ka jwenn tèl bagay, ki etap m ap bezwen, kisa w ap ka fè pou mwen nan etap mizik la e kisa k ap manke ke ou menm ou p ap ka fè ke m ap bezwen sèvis on lòt moun. Donk, anpil debitan pa konnen sa, yo pa konnen ke jis paske moun nan fè beat la pa vle di mizik la fini. Anpil moun pa konnen ke jis paske, ok, moun sa di w ok, m ap pran vwa pou ou, pa vle di ke mizik la fini. Donk, gon pakèt etap tankou miksaj, mastering, sa yo se de bagay ki ka mande pou fèt apa depandaman de a kiyès ke w ap travay la. Donk, li enpòtan, trè enpòtan pou w kapab konnen ke kisa w kapab atann de pwodiktè sa e kisa li menm l ap atann de ou an retou. E s'il le faut, si posib, m ta ankouraje w tou, donk Pa gentan fin, pa settle oubyen pa negosye yon fason pou ke ou gentan bay tout kòb pou bay epi ou poko wè kote travay ou a prale. Donk, fè negosyasyon yo byen, yon fason pou ke ou kapab wè travay ou a ap vanse, epi pwodiktè a li menm, chak moun jwenn sa y ap chèche a. Pwodiktè a ki ap travay avè w lan, si se yon djòb ke w ba l fè, ok, ou konnen ke l ap jwenn pati pa l la, e li menm tou, li konnen ke lè l fin fè djòb li, donk men kòman sa ap repati. Konsa tou, genyen lòt tip de negosyasyon ki konn genyen tankou, ki kantite moun sa ta dwe pran nan men m? M pa pral, malerezman, nou p ap kapab detèmine sa pou ou, pou nou di w men konbyen kòb ou ta dwe peye. Paske chak moun gen pri pa yo, chak moun bay sèvis pa yo. Donk, nou p ap ka di w sa. Men, yon lòt aspè ki enpòtan ke n ap gen pou n fè yon lòt videyo ladan l pou ou, pou ede w konprann, se aspè konbyen pousantaj nan revni mizik la ki pral atribye avèk moun sa a, si toutfwa kontra oubyen negosyasyon an baze sou pousantaj. Donk sa, nou pral di w jeneralman men kòman l ta dwe ye. Men sa yo, nou pral jwenn detay sa yo, se pral nan yon lòt videyo. Donk m espere pou jodi a ke w te konprann e ke w te satisfè e ke lè w pral chwazi yon pwodiktè pou mizik ou, w ap fè si ke w chwazi yon pwodiktè ki nan liy mizik ke w vle fè a e w ap etabli règ jwèt la byen bonè pou evite gen fristrasyon, swa bò kote pa w oubyen bò kote pwodiktè a. M te kontan anpil pou m te la ansanm avèk ou. M espere ke mwen te itil ou nan sa ke m te pote pou ou kòm kontni jodi a. N ap wè byento, se te avèk nou zanmi nou Billy Lilith oubyen Billy Wow ki renmen w e k ap ba w randevou pwochènman pou on pi bèl videyo toujou. Tchaw! Billy Wow. Billy Wow. Billy Wow. Billy Wow. Back. Billy Wow. Billy Wow. Billy Wow. Billy Wow. Back.